Kòman yon milyonè panse? Kòman w kapab panse tankou yon milyonè? Men Bib lan di sa, nan dènye jou yo, moun ki rich yo gen pou yo vin pi rich, e moun ki pòv yo gen pou yo vin pi pòv. Men se ki sa k koz sa? Se ki sa k fè menm Bib lan rive nan kesyon sa? Salut, non pa m se Fano Josué e se yon plezi pou m ansanm avè w. Bò isi an n pale de devlopman pèsonèl, finans epi biznis. Si se wout sa w pran, ou sou bon chimen an, chimen richès. Nan videyo sa, nou pral ba w yon egzanp ki trè klè. Se sa k fè n ap mande w pa like videyo sa koulye a la. Like li nan fen an. Paske nan fen an, w ap wè si l fè sans pou like li oubyen si l pa fè sans pou like li. Richès se tankou yon pyebwa, yon pyebwa k ap bay fwi. E moun ki pòv yo, ki sa yo fè? Yo chèche kote fwi sa a tonbe. Chak jou yo leve al chèche fwi sa a kote l tonbe an, yo kapab leve kèk grenn fwi lakay yo. Sepandan, moun ki rich yo, ki sa yo fè? Yo fè totalman kontrè a. Yo plante pyebwa sa a k ap bay fwi an. Se sa k fè, moun ki rich yo, de jou an jou yo pi rich. Moun ki pòv yo, de jou an jou yo vin pi pòv, paske yo pa gen pyebwa k ap bay fwi. Si pyebwa a sispann bay fwi, moun ki t ap al chèche fwi an, otomatikman, li tonbe. Ou menm k ap etidye, etidye avèk anpil entèlijans. Pa etidye pou al travay ansanm avèk moun. Etidye pou kapab monte pwòp biznis pa w. Si w ap travay yon kote, travay pou aprann. Aprann pou kapab monte pwòp biznis pa w. Pa gen moun ki endepandan, pa gen yon milyonè ki milyonè paske l t ap travay ansanm avèk moun. Li milyonè, se paske l gen pwòp biznis pa l. E ou menm, si w bezwen reyisi nan vi an, sèl chemen ki kapab mennen w vè lareyisit tout bon vre, se lè w gen pwòp biznis pa w, lè w gen lajan k ap travay pou ou. Si w te renmen videyo sa, kite yon like nan videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun, reponn mwen nan kòmantè a. Èske w se yon moun k ap chèche fwi oubyen w se yon moun k ap plante pyebwa?